Bonswa Doktè Chadrac, Bondye beni w. Si yon moun remake nan legliz li pèsevere a, legliz la pap viv lanmou fratènèl. Koz sa fè moun nan pa pran sentsèn, èske moun nan peche pou sa? Frè Joabson pitit gason m nan levanjil, mezanmi. E moun ki wè legliz la pa nan lanmou fratènèl ki pa pran sentsèn nan, son gras Dye fè l wi frè Jobson pitit gason m. Nan 1 Tesalonisyen 2 vèsè 13, frè Pòl di depi w dakò pawòl la, son gras wi li ye. Ou konn sa pawòl sa a vle di? Lè yon moun ap goumen a la pawòl, nan Jan 8, 37, 47, Kris di e di dyab li di dyab wi. Kris di Farizyen yo, Vous n'écoutez pas les paroles de Dieu parce que vous n'êtes pas de Dieu. Si vous étiez de Dieu, vous écouteriez les paroles de Dieu. Gade sa legliz la ye. Kris di Farizyen yo, Poukisa n pa dakò pawòl la daprè nou? Paske nou pa de Dye. Si n te de Dye, n t ap dakò a la pawòl. Depi w wè moun nan pa dakò a la pawòl, li pa de Dye, sèvitè Bondye. Cela veut dire quoi? Nan 1 Thessaloniciens 2, 13 la, frè Pòl ekri moun lavil Tesalonik yo pou l di yo, C'est pourquoi nous rendons continuellement grâce à Dieu de ce qu'en recevant la parole de Dieu que nous vous avons fait entendre, vous l'avez reçue non comme étant la parole des hommes, mais ainsi qu'elle l'est véritablement, comme la parole de Dieu qui agit en vous qui croyez. Pòl rann aksyon de gras a Bondye. Pòl di Bondye mèsi paske pèp la dakò la pawòl a Tesalonik. Cela veut dire, lorsque w dakò la pawòl, c'est une grâce. E toutotan w wè moun pa aksepte lapawòl la, se pitye pou gen pou yo, se konpasyon, se mizèrikòd, se lapèn, se jenou pou pran pou yo, pou lapriyè pou Bondye fè yo gras. Pa yon moun ki pa dakò lapawòl, ki l ap fè sove? Lòske Pwovèb 13 vèsè 13 di, Celui qui méprise la parole se perd. Lòske Som 119 vèsè 118 di, Bondye meprize tout moun ki ekate yo de lwa l, de prensip li, de pawòl li. Lòske la parole de Dieu nous enseigne, an Jan 8, 30, 32, pou n disip Jezikri, fò n demere dans la parole. Lòske Kris di nan Jan 14, 21 a 24, moun ki renmen m, se moun sa ki gade pawòl la, moun ki pa gade pawòl la, li pa renmen m. San lapawòl, nou pa ka sove. Nan Lik 8 vèsè 11, parabòl semè a. Kris di, semans ki tonbe bò chimen zwazo manje a. Kris di se moun sa yo ki resevwa pawòl la, ledyab vini l pran l nan men yo, pou yo pa kwè ladan l, pou yo pa sove. Amèn. Lik 8 vèsè 11, parabòl semè a. Jezi anseye nan Lik 8 vèsè 11, semans ki tonbe bò chimen an, se tout moun k ap tande pawòl la. Lè yo fin tande pawòl la, ledyab vini l pran l nan men yo pou yo pa sove. Menm Satan konnen nou pa ka sove san lapawòl. Menm Satan konnen nou pa ka sove si n pa demere nan lapawòl, si n pa pratike lapawòl la. Ledyab ba yo panzou, pran pawòl la nan men yo. Li fè yon dakpiyank, li pran pawòl la pou yo pa sove. Sèvitè, kesyon an, se pa èske moun ki pa pran sentsèn paske l wè legliz pa gen lanmou, èske l peche? Okontrè, kesyon w ta dwe poze, frè Jobson, pitit gason m, ke Bondye fè w plis gras, se èske moun ki wè pa gen lanmou yo, pandan yo nan tripotay youn sou do lòt la, pandan yo nan chwi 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 youn kont lòt la, pandan yo nan kif kif nan èy pou èy dan pou dan, pandan ke youn ap pouse po fig anba pye lòt pou lage l atè a, pandan yo nan konkou a nan chire pit la, pandan youn pa konnen devi lòt la k ap pran sentsèn nan, èske yo peche yo menm? Se pa moun ki wè pa gen lanmou k pa pran sentsèn nan k ap peche. Se moun ki wè pa gen lanmou an e moun ki pa pran k peche. Se moun ki wè pa gen lanmou epi k ap pran l nan. Paske fò l ta di ki sentsèn l ap pran li menm. Sèn ki nan men l la èske l sent? Èske se yon aktivite manje pen bwè diven li ye oubyen èske se sentsèn? Le mot sainte veut dire quoi? Sa n ap fè a pur, li pa gen souillure ladan l. E sa mo sen an du grec hagios, du latin sanctus. E sa mo sen an vle di wi. A di pa gen souillure nan bagay konsa. Mèsi anpil frè Jobson.